Youn nan kesyon anpil moun toujou ap poze se kòman ke dyaspora kapab patisipe nan chanjman an Ayiti, kòman ke dyaspora kapab pèmèt gen yon anviwònman de chanjman ki kreye an Ayiti. Youn nan bagay pou n konprann se ke dyaspora li menm p ap kapab desann al kreye anviwònman de chanjman paske li gentan gen twòp preyokipasyon kote l ap viv lan. M panse ke se Ayisyen ki an Ayiti an ki pou kòmanse kreye anviwònman sa. Sa vle di kreye yon anviwònman de sekirite, kreye yon anviwònman kote ke se moun onèt k ap dirije, epi lè sa dyaspora li menm l ap ka wè li gen nesesite vrèman pou l desann, pou l al patisipe nan chanjman peyi l, kòmanse fè presyon sou pouvwa an plas la, yon fason pou l kapab chanje lwa yo, pou kapab pèmèt ke dyaspora li menm li tounen al patisipe nan chanjman peyi l. Paske anpil fwa, Ayisyen ki an Ayiti a, ansanm avèk Ayisyen ki nan dyaspora, se sèlman rapò ke yo genyen se voye lajan sèlman. Youn nan bagay pou nou konprann ke Ayisyen k ap viv nan dyaspora avèk Ayisyen ki an Ayiti an, yo pa ka sèlman genyen rapò voye lajan, paske Ayisyen ki nan dyaspora pa sèlman gen lajan ke l ka voye an Ayiti. Yo gen edikasyon ke yo pran nan peyi kote ke y ap viv la. Yo gen yon seri de konpetans ke si ke Ayisyen ki an Ayiti a kreye yon anviwònman, si ke Ayisyen ki an Ayiti a pèmèt ke genyen yon opòtinite pou dyaspora sa desann al patisipe nan devlopman peyi l, ebyen dyaspora sa p ap sèlman pote lajan, l ap kapab pote skills ke l pran nan peyi kote l ap viv la, l ap kapab pote edikasyon, l ap kapab pote syans, l ap kapab pote teknoloji, epi n ap wè genyen yon patenarya sensè ki kreye ant Ayisyen ki an Ayiti a avèk Ayisyen ki nan dyaspora, kote ke w ap kapab wè vrèman gen yon van chanjman ki kòmanse fèt an Ayiti.